Gaz, mete. Nou pa jwenn anba sa la, yo gentan retire yo. A gade nan lakou sou kote a, nan lakou sou kote a. Bon, on ti avanse. Serye. Ale, ale. Ale, fè yon bagay, n ap rele CG, n ap rele komisè a. Pou yo fè yon zòn pale. N ap rele komisè a. CG. Non, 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 CG. Non, men Ti Rivyè ou prale. Se Ti Rivyè ou prale, CG. Dabò, dabò, se votre responsabilité, ok? CG, li kapab mete. Li kapab mete. Yon fi dèyè a. Li pa ka pran. Pran gaz la. Men se pa pou fann li ye, se pou maten nan bèl Chèf la, se bon dèlko li ye. Mete l konsa, epi nou mare l. Ey, gon fil dèyè a. Laprès, e nou twouve ki enterese avèk kesyon gaz k ap vann nan lari yo, nan galon yo, nan dwoum yo. E n ap remèsye nou pou sa, paske nou akonpaye nou nan kad travay sa. E n ap fè konnen jodi an, kòm pakè a te anonse l deja, semèn ki sot pase a, mizangad ke nou bay avèk tout moun nou jwenn k ap vann gaz nan lari, k ap vann, k ap sere gaz, kèlkeswa kote l ye a, otomatikman pakè a li enfòme de sitiyasyon sa a. Nou genyen de moun n ap kreye de filati e pou jwenn tout moun k ap achte gaz nan ponp, al sere kèlkepa. E nou wè ki danje sa genyen avèk anpil ponp k ap boule pase pa la. E pakè a detèmine depi jodi an jiska mwa sa, mwa oktòb la, n ap kòmanse chache tout moun k ap vann gaz nan galon e k ap kreye pwoblèm. Nou kapab konprann li, jodi a gen anpil machin motè yo ap kraze, yo oblije se remèt konsesyonè oubyen garaj machin yo paske gaz k ap vann nan lari yo swa yo melanje e danje ki genyen lòske si yon dife pran e kòman dega yo pral ye. E jodi a nou detèmine pou sa. N ap travay de konsè avèk tout pakè a e tout lapolis osi ki akonpaye nou nan kad travay sa pou nou mennen batay sa jiskaske nou eradike kesyon vann gaz nan lari a. E n ap bay yon siyal klè avèk tout lòt kòlèg nou yo ki nan lòt jiridiksyon yo, an nou fè travay la de fason aske pou peyi a li menm li konnen yon lòt imaj, li gen yon lòt imaj pa rapò avèk imaj k ap pwojte jodi a. E n ap remèsye nou, kòm nou pa prale twò lwen, e n ap toujou kontinye, e laprès ap toujou envite a chak fwa n ap fè entèvansyon sa yo. Mèsi bokou. Èske nou gen yon bilan pou operasyon jodi a? Bon, si n gen yon bilan, m panse ke ou ka konstate li pa rapò avèk machin ke nou pran, ki gen anpil galon ladan yo. Gen de machin nou rankontre k ap fè vè le sid, e tandike yo di ke se vè le nò yo prale. E nou pwofite kenbe yo osi, nou fè yo ede nou mennen batay la pandan ke n ap ranmase galon tout kote e pèmèt aske nou kapab al konstate deyò a, n ap wè ki valè galon gaz, ki valè esans ki genyen, de fason aske travay la li menm nou twouve ke n ap kòmanse e nou p ap kanpe sou travay sa. Pa gen arestasyon ki fèt jodi a? Non, nou pa fè arestasyon. Poukisa nou pa fè arestasyon? Paske avi ke nou te bay la, nou te bay li avèk kont tout moun k ap vann gaz. Men otomatikman, gen yon pèsistans nan sa, pakè a pral aji avèk pi gran, avèk rigè posib la. Se yon travay k ap rapousuiv? Yon travay ki p ap janm fini. 1, 2, 3, 4, ki sanksyon k ap previ, k ap. Sanksyon lòske nou entèpele moun sa yo e lalwa pral di nou men kisa pou nou fè avèk moun sa yo. Ou gen yon kantite apwoksimatif konbyen galon nou sezi jodi a? Bon, pou mwen menm, m panse nou sezi apeprè 45 a 50 galon. E ki lòt zòn nou gen pou nou touche pwochèn fwa? Bon, nou p ap ka bay estrateji sa a. Ok? Gen de moun ki ta vle fè kwè se mèt konplan. Non, gen de moun ki ta vle fè kwè se mèt konplan dèfwa ki. A se moman, se sa k fè n ap bay yon mizangad osi avèk moun k ap vann gaz yo, avèk moun k ap vann gaz yo nan ponp yo. E n ap mande, nou pral reyini avèk moun ki sanse pwopriyetè ponp yo, epi pou nou fè yo dè enjonksyon. Kèlkeswa ponpis yo wè k ap pratike on jan de bagay konsa pou yo rale zòrèy yo. Otomatikman yo pa rale zòrèy yo, si yo ka pran desizyon, y ap pran tèl desizyon ke de dwa. E mèsi.